Kisa n pral di Jezi? Nou tout sou tè sa se pase n ap pase. Gen yon jou nou prale. Si nou pa mete tèt ansanm, pi devan n ap mele. Nou sote ponpe, nou kraze brize, nou bliye si gen Bondye. Menm fanmi w ap leve kont ou, lè yo wè w vle rive. Pa livre kè w bay zanmi, menm si avan w wè l ap souri. Lè li tande w. Ou wè plan moun sa yo, plan moun sa yo fò m fini ansanm avè yo kanmenm, kanmenm. Mwen menm yo rele mwen menm nan fò m fini ak moun sa yo pase nan plas kote moun sa yo lè mwen pa ta la èvè fason an e mwen yo rele mwen an fò m dejwe moun sa yo pou m pran plas yo. Èvè fason nenpòt sa yo genyen nan menm goud. Jan la m ap tann. Nenpòt jan fò m jwe. Oh, pa. Oh, pitit gason. Sa k ap fèt menm? Kòman kò a ye? Anfòm, mwen anfòm, mwen anfòm. Sa k ap fèt menm? Kòman tout jou yo ye? Ah, dènye nouvèl yo ye. Monchè, jan w tande a. Jan w tande a. Kontan, kontan, kontan. Alèz, alèz. Sa vle di wè la, m pral reponn tout bezwen w la. Wè, sa vle di jan bagay yo ap mache pou mwen, bagay yo pa bon menm, pitit gason. Oh, pa pitit mwen ye. Oh, pitit ou ye. Vwala, sa vle di gen bagay m bezwen regle. M panse si m esplike w yo, w ap ede m nan ka sa. Vwala. Sa vle di w konnen pitit mwen ye, plan moun sa yo konnen. Fanmi, menm lè fanmi m yo ye, se vre. E fanmi m yo ye, se vre, men moun yo te detwi anpil moun, anpil byen. Manman m ak papa m yo kraze tout bagay nèt. Ou konprann, sa vle di yo menm pou yo ka nan byen. Ou wè sa m di w la? Sa vle di nou menm, ou menm pitit mwen, m pa ta renmen w ap pase mizè, m pa ta renmen w ap soufri. Èske w konprann? Tale papa, sa vle di moun sa yo bon. Mwen tande w konn ap di sa. Mwen tande w konn ap di sa. Bon e fanmi w yo ye? Moun yo e fanmi m yo ye, se vre pitit gason. Men fò w konnen nan plas yo ye a, se mwen ki pou ta la pou m ka ede w. Sa vle di m gen de plan m pral ba w jwe, gen de bagay m pral ba w fè lè w rive pou w ka konvenk moun sa yo pou mwen, jis pou m ka pase mwen menm, ou menm pou w pa ret atè pou w pa pase mizè. Sa w wè se sa, si m ta fè yon bagay konsa. Tale papa, men moun yo nan plas la vre, men fò w pa nan plas la. M dakò, m dakò sa w di nan wi pitit gason, men pa bliye, depi piti, moun sa yo moun yo ki konn ap fè m pase mizè, moun yo pi gran pase m. Èske w konprann? Yo te konn ap fè m pase anpil mizè. Ou konprann? Sa vle di yo vin arive detwi tout sa fanmi m genyen, manman m, papa m, jis pou yo te ka nan plas sa w wè yo ye a. Èske w wè sa m di w la pitit gason? Men, ok, pa di kòmsi, paske papa m wi, pa di bezwen de yo. Men mwen, malgre yo te fè w mal, men nan moman an la mwen yo fè kèk bagay paske men yo voye dèyè m. Lè, pa egzanp la, lè kouzen m nan voye dèyè m la, si l ban m yon ti kòb m ap voye pou ou. Men m pa wè sa m vle, m panse w te ka kite sa yo. Non, pitit gason m, non, kite sa p ap ladan l menm. Nenpòt jan fò w ede m nan ka sa. Paske lè moun nan ap ba ou avèk lè w gen pou kò w e pa menm bagay. Konprann sa papa w di w la pitit gason. Ou wè lè yon moun ba w ak lè w gen pou kò w e pa menm bagay. Sa vle di moun yo menm, si manman m yo te kite fanmi m genyen yo menm pou fanmi m te ba yo, sa w panse? Yo pa t ap viv jan w vle viv la? Toujou di w sa pa. E pa yo k fè w pa genyen, paske w pa travay ki fè w pa genyen. Èske yo menm yo te travay pitit gason m? M dakò sa w di a wi. Nòmal yo te travay, bon men, bon men, se tonton m ki mouri kite tout byen yo pou kouzen m nan, men jiskaske kounye a l fin rele. Ou menm si w te travay, si w te travay, men pa yo fò, a vle di e fanmi yo toujou ye, fanmi yo toujou ye. A vle di e sa yo rele fanmi bon kout la, pa di m dezole w non, men fò eseye konprann e fanmi yo ye. Gason, gason, m dakò, sa pa gen pou ipokrit ladan l. Sa nou pap di sa fanmi ipokrit. Se vre, nou pase anpil mizè, fanmi m pase anpil mizè avè m, nou pa sèl yon fanmi m te genyen. Èske ou wè l bèl pou yo detwi manman m, yo detwi papa m, a vle di nou vin lage san fanmi. M pa janm wè moun sa yo, yo konnen. Tout lè m pa t isi, yo t ap ban m li a manman m a papa m pa t konnen, yo te lage m libre a Bondye. Mwen menm vin gen yon m pa ka aksepte pou ap soufri. Si m t ap soufri, m pa ta vle pou ou menm pou soufri tou. Men ok, kisa kòmsi m tande w ap di bagay men m pa konn kisa egzakteman ou bezwen pou m fè pou ou. Men sèlman m pa pral ap televizyon, m pa pral fè moun yo mal pou ou non. M pa pral fè moun okenn mal pou ou. Gason m, sa p ap rele mal. Dèyè timoun nou ye, m pa konn anyen, m pa pral. Peyi gason m, sa p ap rele mal. M pral voye w al konvenk moun yo. Lè w rive, m ap ba w mouchwa sa. Lè w rive, w ap nèt souke l sou yo 3 fwa. Epi nan plas yo, w ap wè, e papa w ki di sa, e mwen k ap ladan. E de tout fason, nan eta w ye, w p ap nan eta sa. Pran papa w, pitit gason. Non, oh, pa, sa m ap resi bezwen de ou, sa m pa. Wi, gason, m pale avè w, e pa pitit mwen ye? Non, non, sa m pa, tande, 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 m se pitit ou vrèman. M se pitit ou vrèman. Men la, men la, ou kòmanse antre nan yon lòt direksyon. Direksyon sa m pa ladan ditou la. A vle di, m pa pral nan yon fucking divizyon. A vle di la, ou nan divizyon ak pwòp fanmi w, sa vle di, ou dèyè pran m ou mete m ladan. Non, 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 non. Wi, gason m, ou avè m oubyen ou pa avè m? Sa, m konn avè w nan tout bagay, men sa la vre pa m, m pa ladan. Wi, gason m, tande, ou avè m oubyen ou pa avè m? Kèt, se papa m ou ye vre. Men sa la, sa la, sa pou, men la, oh non, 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 la, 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 m pa ladan ditou pa, oh. Pa. Sa w konnen, sa w konnen, e pa. Ou vin konprann papa w kounya? M konprann, m konprann tout sa w di, men m konprann. Moun yo, moun yo, moun yo pa vle wè w vre. Li, li, lontan te dwe, lontan te dwe fin a moun sa yo deja. Vrèman. Fin a moun sa yo byen lontan deja. W ap swiv kounya vin. Wi, m konprann. Ou wè mizè pa dous. Mizè pa dous. Se sa. Men kounya pa, kisa w ap banm fè pou mwen? Men pitit gason m ap ba w mouchwa sa. Lè w rive lòt bò a, pa al rale l prezans yo non. Sa kòm veye w sòti pa dèyè do w. Sa vle di w ap parèt, w ap souke mouchwa 3 kou w souke konsa. Depi w souke, wi, alèz, souke tout kote nèt fè wonn kay la. Sa vle di wè li, depi w nèk parèt apre sa, tout bagay nèt, rezilta nòmal. Bagay sa, pitit. Tout sa w di m fè, m ap fè l. Evidamman. Paske moun sa yo, yo pa. Evidamman. Paske ou pa ta, m pa ta renmen w nan eta w ye a, pitit gason. Ebyen dakò. Ok, pitit gason. Pa gen pwoblèm. Kòm ou pa pitit mwen ankò. Best boy. Mister la pou la vre. Shit mesye. M pa konprann tanperati sa menm maten an non. M leve m fè move tanperati sa yo. Kòman bagay yo ye la maten an la? Shit, m poko wè anyen la, m poko wè kòman lavi ap bouje la. Bon m pran koze m la. Pi devan nap mele. Nou sote ponpe nou kraze brize nou bliye si gen Bondye. Oh, sa gen la vòlè. Anfòm wi bandi. Ou mèt alèz ou la, ou mèt alèz ou la. Kòman bagay yo ye pou ou la menm? M pa manti maten m leve la, m pa konprann, m pa konprann tanperati a menm, e sa k fè m poze m la paske pa anyen pou m fè la jodi a. Ou konnen, nan peyi an se ensekirite, m pa ka pran lari a, ou gen dwa wè m pran lari a, yon bagay mal rive m. Poze m la toujou, m pito m ret lakay mwen. Apre sa, kòman aktivite w ye la? Mwen poze antank menm, m kontan m rive jwenn ou la, men yon konsèy m vin mande w, paske ou konnen m gen seri de ti travay la menn, m gen yon ti kouzen m an pwovens menn, m gen lide pou m voye pran misye, pou m wè kòman misye te ka ede m jere bagay sa yo, m pa konnen ki konsèy ou te ka pote pou mwen menm. Kòm, e bòs mwen ou ye patnè m ou ye. Ou ka, depi gen bagay, ou ka di m li, men menm m ka pote ide pa, ide pa m nan ba ou a. Men m pa konn si sa ap deranje w tou. Sa w di m? Sèl konsèy ke m ap ba ou. E, pran de yon timoun andeyò vin mete l isi a la. Li plis fasil antre nan gang wi. Bon, m rete kwè kanmenm si son m gen yon fonksyon ke m ap mete l, m panse li te ka admèt avèk sa m ap di l yo. Se vre, m konprann sa w ap di m nan, men, lè w voye dèyè timoun yo andeyò a, yo plis fasil antre nan gang. Paske timoun andeyò yo, depi w voye dèyè yo andeyò, lè yo vin isi, e gang, tout ide yo nan tèt yo e gang yo ye. Paske, ban m di w, paran p ap dakò l voye yon pitit li isi, ba yon fanmi, ba yon kouzen, pou l tande l vin antre nan gang, paran p ap kontan. Lè sa w ka tonbe nan kont, wè djanm avèk paran timoun sa. Monchè, m pa ba w manti, de tout fason menm, m ap oblije, m ap pran misye kanmenm. Men Bondye, men sèl konsèy, e sèl konsèy sa m ka ba ou. M pa ka ba w lòt konsèy ankò. Kòm e ti fanm ou, si w deside pran l, m pa ka di w anyen la, paske m gentan ba w opinyon pa m. Kanmenm, m ap voye pran misye, m ap voye pran misye. Ebyen, pa gen pwoblèm, Bondye, men jan m di w la. Ebyen ok, e konsèy la m te jis vin mande w, epi Pa gen pwoblèm, lè misye vini, w a rele m, w a di m sa k tonbe. Ok, mèsi kanmenm. Dakò baz. Li menm, yo ba nèg la tout ide sa, tout konsèy sa yo pa vle pran l menm. Nèg la pral wè dèyè fanmi. E lè ti jèn nan sot andeyò, depi l vin isi, e zam. Depi yo vin isi, e zam. Yo pa janm chache travay. Men m gentan ba l opinyon pa m nan papa, si w vle tande m, la tande m. Ban m vire, ban m vire anlè a, m wè sa m jwenn nan lari a. Yo menn, depi maten m nan lari menn nan, sak pase menn? Depi maten w nan lari menm, depi talè m kanpe la mwen menm. A monchè, depi maten m nan lari menn, m pa jwenn anyen nan lari a non. Nan lari mesye, mwen menm, fanm yo wè, yo wè nou fre. Wi, yo wè se lajan n genyen wi menn. A monchè. An palan de sa, men, gon pwogram anba, wi, men. Kòm ou wè byen fre, men, w ap pull up. Pwogram, men, m al nan pwogram bonè konsa, monchè. M al nan pwogram bonè, a chè. Moun nan pral pase lajan ki nan pòch. Non, ou bat ti lè, ou bat ti lè, lè l pral fè tankou zòn 11 è, ou pull up nan pwogram nan, moun pa gen kontwòl ou. Men depi w al nan pwogram bonè, fò toujou gen. M pa kache di w, men, men genlè m ap oblije ale kite w, men, paske m gen kèk chante k ap tann mwen anba nan pwogram nan. Frè m, pa dekouraje, gen lòt bagay nan, lòt bagay nan men. A monchè, ou konnen sa m genyen avèk. Epi valiz ou nan do w, gon bagay ladan l kanmenm menn. A monchè, pa gen anyen serye ladan non menn. Lè sa menn gen, m prete yon tenis lan nan men Ti Mako chèf. Misye vin fè m wont nan mitan pwogram nan m prete sa nan pye l chèf. A monchè, sa fè m pa janm renmen prete bagay nan men moun non menn. Pito moun prete nan men m. Bon bagay sa pou m fè. Bon bagay. Jan ya, men fò w pa prete nan men moun menm, paske moun yo e konsa wi menn. Imajine w si w pa gen sa pou w fè. A monchè. Fanmi yo ou pa fre, ou koze avè yo. Yo pap pran pawòl nan men w. Pito w ti Oh, shit, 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 talè, woy. Oh. Sa e pa Roby? Jous kilè misye vin Pòtoprens la? Paske depi lontan nou te abite menm kote ansanm a misye menm. Menm jous kilè misye vin Pòtoprens la? Oh! Epi se gade, gade. Misye te nan pwovens menm nan. E pa tann dat m pa wè misye non. Chaje. Ay fout. Yo, yo, Roby menn, ap pase. Oh, oh, oh! Oh! Epi se. Sa k ap fèt ti mesye yo? Gade ti mesye! A monchè menn. Gade, gade men. Mesye, m te konn lè m te vin Pòtoprens lan, m pa konn si e menm sa li ye. Sa k gen menm, mesye nèg yo fre mesye. Yo non, se yon pwogram nou kanpe la pou mesye la. Sa k pase menm? Sa k pase? Sa k pase menm? N ap travay kounye a mesye, sa k pase? M mande sa k pase men, m mande sa k pase. Dat pou te vin Pòtoprens, kilè w vin Pòtoprens la? Monchè, bon, pandan w ap di sa frè, se pou yon kouzen m ki voye dèyè m frè, yon pitit frè papa m. Ah ok ok. A di, e nan tan sa misye voye Pòtoprens lan menm? Ah, m konnen frè m, sèlman m tande pawòl di konsa misye voye dèyè m. Ban m di w yon bagay, ou te mache a bòz. Pòtoprens lontan, e pa konsa. Ou te mache a bòz. Oh shit! Nou bòz, Bob Marley, Soulja, bagay. Yes. A di nou kanpe la, se bòz nou kanpe la. E sa ki gen nan Pòtoprens la kounya? Paske yo se kite Pòtoprens lontan, e pa konsa li ye kounya. E tout bagay modènize. Pòtoprens la pa bon menm kounya menm non chè. Non men se talè a m di nou m pa konprann mesye. Ki bagay m tande n ap pale de bagay, bòz bagay. Monchè, se sa ki manke nou. Wè, depi ti jèn yo leve ale kite, premye plat manje se yon bòz. Sigarèt yo, bòz yo, e sak yo a yo. Wè sa yo met zam nan mouda yo, epi ay fè lari a. Konsa bagay yo Pòtoprens fèt. E la, la w ap jwenn la. E la, e la nan Pòtoprens. Mwen gade paske kouzen nan vin m pa ka tèlman rete sa ka rive sa pou tann mwen. M ap ba nou baz mesye. Anben, anben, sa w tande a Pòtoprens pa bon tande. Pòtoprens pa bon. Ranje bouch ou pou fimen, tande, ranje bouch ou pou fimen, se sa m ka di w. Anpil fimen, anpil bòz. Nou mèt fè bagay nou, bon konnen bagay. W ap entegre ladan kanmenm, depi w la. Ebyen, sa pase menn, lè a rive menn, nou pral nan pwogram nan menn. Ann ale monchè, kòm m gen zo nan valiz mwen, n a jere sa nou. Bay se yo gen zo? A monchè, gen zo. Misye rete, ou kenbe m kenbe la toujou menn. Ebyen ann ale, ann ale. Men, dat sa, m panse misye gentan rive. Misye gentan rive deja. Oh! Oh! Sa k ap fèt? Tèlman mache la, m mache la pye m. M ap tann ou lontan la. Pye m fè m mal. Ou t ap fè m panse m t ap gentan rive jwenn ou la paske la m te jwenn ou la. Jwenn nan pa fasil tou konnen, ou konnen, ou konnen m pa konn kote, ou konnen m pa konn kote. E gade m gade w kòm ou gen ti koridò, gen ti mach. E la m vin di w sa ke gen menm. Ou konnen nèg poze, kòman moun yo ye? Non, m kite pen an andeyò an la, l pa menm vle m vini. Menm vle m vini menm. Men kanmenm, lè mwen k rele w, mwen te kwè lapèch ou vin jwenn mwen kanmenm, paske kote Gade Pòtoprens lan bon vre, gade Pòtoprens lan bon, gade, gade, gade. Chè, m patnè, m toujou jere bagay, m gen seri travay menn, m resi pou m fè yon bout djòb menn. Ou pi fre pase m toujou. Oh, men bon, men sof ke fò w respekte tout prensip ke m pral ba ou yo. Respekte. Sa w di m, respekte. Paske an nou di ti jèn isit menm yo pa vle travay, se afè zam e sa yo jere sèlman. Non mwen, m pa nan bagay sa yo non mwen. Plis mwen, m pa vle granmoun mete nan biznis mwen k ap kraze bagay mwen, sa k fè m te pito pran yon ti kouzen m pito. Se nan tout ti kouzen m yo, m fè chwa de yo menm. E pou vin ede m jere sa m ap jere a. M konprann tout sa w di, m te gentan. Epi. Ok, paske e sa n ap fè, nou pral lakay. Ann ale non. Sa e kay la? Ya, sa e kay la. Sa e kay la, kay la bèl wi. Mèt relax wi. Chita, paske fòk nou pale avè w. Paske e sa k fè m voye chèche w menn, e sa k fè m voye chèche w, e gen bagay biznis m pou jere. Li di m pa rele w pou w al nan griyen dan avèk jèn gason parèy ou, non, non, epav, pa bagay sa yo, ki vin jere menn. Ok? Paske si lakay ou te bon pou ou, mwen te kwè ou t ap jis lage seri de bagay menn fò w konprann. Paske imajine w, Papa w malere, manman w malerèz. Depi w wè ou fè deplasman ou vini an kanmenm yo gen espwa sou ou. Sa di defwa w ap fonksyone avè m mwen menm etanke kouzen w m pa yon move nèg. M pa yon move nèg e paske m vle w soti kò w nan sa w ye a pou m wè si w te ka gen yon lavi miyò. Enben, m pa bezwen enkyete w, sa vle di m vin la. M te gentan konnen depi m vin la ou te rele m epi w aktivite ou te rele m. Mwen di lè m vin la m pap nan vin nan move bagay, nan move bagay. Tout sa w di m fè m ap fè yo. Sitou ou kenbe mo. Men pa gen kote pou m pipi la m panse. Ou mèt vire devan e lè w rive w ap wè kote a ou tou make douch, w ap wè douch. Ebyen pa gen pwoblèm m ap vini. Ou mèt tann mwen.